Bonjour, bonsoir, m espere w anfòm. Non pa m se Edwin, Edwin Isaac di Edou. Jodi a mwen pote pou ou yon videyo kote ke mwen vin ankouraje w pou kwè nan tèt ou, pou viv pou tèt ou. Paske anpil nan nou pran plezi nou nan viv pou moun, nan fè moun plezi, pandan nou pa kite yon ti kras tan pou nou fè tèt nou plezi. Si w poko abòne, m ap mande w pou fè sa kounya la e pataje videyo a bay yon lòt moun, yon fanmi, yon zanmi pou kapab ede l nan sans sa. Paske nou tout nou bezwen sa, nou bezwen bay tèt nou plis tan, renmen tèt nou plis, ankouraje tèt nou, ofri tèt nou sa n ta renmen lòt moun ofri nou. Nou pa vin viv etènèl, se pou sa li enpòtan nan ti tan n ap viv la pou n fè tèt nou plezi. Nan tan n ap viv la nou gen yon misyon, chak moun gen yon misyon. Se pou sa li pa bon ditou lè w ap gade sou lavi moun pou w ap konpare tèt ou. Paske lavi lòt la se pa lavi pa w, misyon l pa misyon pa w. Ou dwe konnen misyon w, konnen poukisa ou menm ou egziste e konsa w ap wè w ap bay tèt ou plis tan. W ap bay tèt ou tan pou w akonpli misyon w, pou w akonpli bezwen w. Paske chak moun gen bezwen pa yo, bezwen lòt la pa bezwen w. W ap bay tèt ou tan pou w akonpli misyon w. E konsa si w pa gen tan, si w wè tout tan w se pou fè moun plezi, se pou bay moun sèvis, konsa ou ka òganize yon ajannda, fè yon ajannda. Ok, nan ajannda a w ap kreye tan pou tèt ou. Si se inè, dezè ou ka bay tèt ou pandan 24 è, ou ka fè tèt ou kado sa. E nan tan sa w ap kapab pran l pou tèt ou, pou fè tèt ou plezi, pou fè sa w renmen. Ou bezwen lanmou, ebyen bay tèt ou lanmou. Se ou ki pou premye moun ki pou fè tèt ou plezi. Ou ka gade w nan glas, gade bèl ti zye w, ti bouch ou, hein, di tèt ou ke w renmen tèt ou. Ok, ou dwe premye moun ki pou fè emergency pou bay tèt ou sa w gen bezwen. Ou bezwen moun ba w valè, ebyen kòmanse bay tèt ou valè an premye. Donk, ou dwe kòmanse fè premye pa a e konsa w ap wè ke ou vin plis renmen tèt ou, ou vin plis ap chèche fè tèt ou plezi, ou vin plis damou tèt ou, etc. Kwè nan tèt ou se meyè bagay ou te ka fè tèt ou kado. Renmen tèt ou se yon gwo kado ke ou te ka ofri tèt ou. Chèche konnen bezwen w, konnen kisa w bezwen, e konsa w ap wè w ap viv plis pou kapab bay tèt ou sa ou menm ou gen bezwen. Kreye tan pou tèt ou. Sispann bay moun tout tan w san w pa kite yon ti kras pou fè tèt ou plezi. Aprann konnen misyon w, poukisa w ap viv, poukisa w egziste. Donk, si ou pa la kounye a, si w travèse kounye a, èske vrèman w ap santi w satisfè moman w te pase sou tè a? Èske w ap satisfè? Donk, si repons lan se wi, ok, bravo. Men si repons lan se non, ou dwe travay pou sa. Chèche konnen misyon w, kisa ou vle fè, kisa w renmen fè tout bon, kisa lè w ap fè ou pran tout plezi ladan l. Kisa ou pa bezwen kòb pou fè l, ou fè l avèk tout ou menm. Ok, chèche konnen vrèman misyon w. E konsa w ap kapab travay pou li, w ap bay tèt ou plis tan pou li. Pa eseye konpare tèt ou avèk lòt moun. Konpare tèt ou pito avèk pwòp tèt ou, avèk pase w, pou w wè vrèman èske w sou bòn vwa, èske vrèman w ap evolye, èske vrèman w ap viv pou ou, èske vrèman gon bagay, gon misyon, gon objektif ke w vle atenn, nan ki nivo w ye, eksetera. Eseye konpare tèt ou, si w gen pou konpare avèk pwòp tèt ou. Youn nan bagay ankò ki kapab ede w pou viv pou tèt ou se aprann di non. Aprann di non lè repons lan se non. Aprann di non lè ou dwe di non. Donk lè sa a w ap kapab fè tèt ou plezi men se pa fè moun ki anfas ou a plezi. M espere videyo sa te itil ou e ou kapab kite yon kòmantè pou di m èske vrèman. w ap viv pou tèt ou oubyen w ap viv pou moun? E pou di m èske si w ap viv pou moun, èske ou pral aranje sa? Èske ou pral chanje sa? Èske kounya la w ap pran responsablite w pou aranje sa? Donk se te yon plezi pou mwen pou m te pataje ti konsèy sa ansanm avèk ou. A la pwochèn pou yon lòt videyo.